mesye Dèlma 17 la, m ap gade sou pandan m te Etazini sou YouTube. Mesye, li di kòm jan papa l te fè, li te etenn balèn. Li te bay balèn, li te etenn limyè pou l te bay balèn. Mwen menm, m ap di nou, m ap fè menm bagay la. Nou pral, nou p ap balèn, men n alimen flash, n alimen telefòn nou. Kòm kounye a yo nan eklere, yo avanse, kounye a yo pa pran balèn. Epi l di, gen moun ki di se inisyasyon, e masonlòj. M ap di nou yon bagay. Nan tan sa la, gen de betiz pou moun pa fè nan figi moun. Pastè Dèlma 17 la, e mwen ki te di. Se pastè Amel ki te di avèk Bib an men. E pa bliye, pastè Dèlma 17 la, m ekri w plizyè fwa, m voye liv ba ou, m di w m bezwen chita avè w selon levanjil. Jiskaprezan w pa janm vle. Pa voye monte. Di pastè Amel te di. E se m ap toujou di li. Se sanpwèl nou ye. E bizango nou ye. Paske on legliz pa ka gen limyè ladan l pou nou etenn limyè a, etenn tout limyè, pou n fè chak moun limen de balèn. Chak moun avèk de balèn nan men. Epi di priyè w nan balèn nan. Sa rele ougan. Men se pa betiz non moun tande. An, e sa a nou bezwen, nou bezwen pastè Amel bwè a? M pa konn bwè dlo sal. M bezwen limanite tande. E mesye lè moun ap fè bagay la, men kounya la, men l sou tout YouTube. Yo pa di anyen. Pastè Paulin Lassègue li sou tout YouTube. Yo pa di anyen. Kounya kou m di l la, e lè sa w ap tande yon pakèt dan griyen di m pa t dwe pale. Non! Legliz la se senbòl limyè, li pa senbòl tenèb. E m ap di ankò, m ap di dans le monde entier, e mesye si n ka touye m, touye m mwen fini a sa. Si n ka fizye m, fizye m nou fini a sa. Depi anwo ban nou pèmisyon. Mesye legliz pa ka nan de balèn nan fè nwa sa rele sanpwèl. Sa rele kontra avèk le monde invisible. Bon pastè Mathurin si m pa ka di sa mesye men mikwo a. Non, non, ou ka di papa, ou ka di. Ou ka di. Non, si m pa ka di sa, nou mèt pran mikwo a mwen m desann chè a. E nenpòt otorite, nenpòt otorite k ap tande m nan peyi a, e dans le monde entier, si m pa ka di l, nou mèt vin pran mikwo a. Nou mèt arete m de bra dèyè. Men. Non, nou mèt vin arete m. Si m pa ka di avèk Bib an men, legliz pa ka nan de balèn. An, e mesay mwen fini. Pou pèsonaj ekspire a di mesay mwen fini. Bon se kounya m tou nèf dans le monde. Bon pou pèsonaj ekspire a. Bon banm di w yon bagay. Tiye pou w nan limyè. Banm di w yon bagay. Men sa Jezi di. Jezi di vous êtes la lumière du monde. Men li pa di vous êtes des enfants de ténèbres. Li di, Jezi rele nou, lapot Pòl rele nou des enfants de lumière, mais pas des enfants des ténèbres. Jezi di, je suis la lumière du monde. Epi m ap di nou bagay. Epi m ap di nou bagay, mesye. N ap mete m sou pis pou m pale. E nou konn se pwofèt m ap ye. Pwofèt la, imedyatman, bagay la pa fèt byen. Lespri l ajite, wi. Pwofèt la, depi l wè bagay yo alanvè, lespri l ajite. Li se yon enstalasyon de Dye. M ap di nou yon bagay. Bib la rele Satan prince des ténèbres. Kòman n fè pran yon legliz pou n ap mete l nan fènwa, pou n ap limen balèn, pou n ap limen ti flach? Sa rele, menm si w pa masonlòj, menm si w pa masonlòj, ou pa ka di m sa papa w te ye. E menm si w pa masonlòj, sa gen plizyè kouran de mistik. Sa rele renouvèlman de kontra. Sa rele renouvèlman. E mesye, si n ap fè levanjil, mesye batis yo, mesye legliz de Dye, mesye lòt agoch adwat, tou wòch la agoch adwat, si n ap fè levanjil, pastè Amel mande nou yon konferans sou sa. Konferans deba. Bann pa klè. Bann pa klè. Ou nan vle pou koral ap chante pou epi ou rele sa onksyon. Mesye, pa fè aberasyon sa. Ça s'appelle aberration lexicologik, ça s'appelle aberration théologique. Aberasyon leksikolojik, sa vle di ke w pa konsilte diksyonè w. Sa di ke aberasyon leksikolojik, ou pa konsilte diksyonè biblik ou menm diksyonè literè ou pa konsilte. Pa gen rapò ant onksyon e yon tenèb. Al konsilte. Menm du point de vue intellectuel, li pa bon pou entèlèk yo. Imedyatman ou bay moun nan tenèb la, li fè yon efè sou sèvo l. Aprann sa, tout entèlektyèl e li yo li. E nan limyè moun li. E nan limyè moun aprann. E nan limyè moun wè vrè figi. Onksyon an te sou Moyiz, se figi l ki. W ap pale de onksyon Moyiz. Men lè onksyon te sou Moyiz, se figi l ki te klere. Se pa t nan fènwa l te ye. Bann mantè, blofè. Apot Salomon, apot Salomon, Bondye beni w. Apot Felò, Bondye beni w. San pwèl anvayi nou. Apot Sostèn, kale je nou, mesye. Ouvri je nou, san pwèl anvayi nou. Gade, gade, gen lanj dè tenèb. Lanj dè tenèb la, l ap mache nan tenèb li mache. Mesye Miami an ap fè yon sèvis, li etenn tout limyè. Se yon mouvman k ap vini an Ayiti. Ou konnen yo nan asosye. Ban m di nou yon bagay, jou nou ta tande, jou nou ta tande m ap fè sèvis isi a, m di etenn tout limyè nèt, epi pandan ke chan, nou mèt konnen m nan gentan nan, m gentan enskri nan sanpwèl. E mesye pa pran nan men m. E pa sa m te ban nou. Jan fènwa lèd. Nan fènwa a, w ap gentan bo. Nan fènwa a, lanj demon ap gentan pase. Nan fènwa a, siyati ap gentan bay. Nan fènwa a, dil ap fèt. Mesye, pa betize non, mesye. Ah, nou konnen bagay sa yo ka pase nan figi m la. Bon, m pran Bondye. Gade, m pral sèmante pou tout moun tande. M ap pran, m pral sèmante pou tout moun tande. Gade, ou konn sa, mwen menm la nan peyi Dayiti, mwen di sa. M pran Jezi a temwen mwen. Depi bagay la fèt li pa bon, m fè Jezi konf, m fè m bay Jezi kredi sa, m ap denonse l. E m ap sèmante, m mande Bondye m mouri 7 fwa, m al nan syèl. M ap denonse l. Mande Bondye m mouri 7 fwa, m al nan syèl, m ap denonse l. Pa pèdi tan nou. Oh oh. Bib la pale de zèv tenèb, nou menm nou pran legliz la, n ap foure l. Non sèlman nou foure l nan tenèb moral, tenèb dimoralite, kounye a nou antre nan yon fòmil fizik. Pastè Paulin Lassègue. Mesye gen moun sou teren, Bondye gen moun sou teren, tande, pa fè demagoji. On koral ap chante, kite limyè a limen pou tout moun wè figi koral la. Ki afè etenn limyè sa a? Sa e bagay yo jwenn nan masonlòj. E pa sa e ansyèn nan. Nan chanm nwa, kay masonlòj jwenn bagay sa yo. Moun antre yo etenn limyè sou ou. Je bande, etc. Mete w nan nwasè. Mesye gade pa fè bagay konsa nan figi moun. Si nou gen bann nou e bann sanpwèl nou genyen. Nou mèt di sa pastè men epi lè n ap pale mwen, lè m ap pale pou Jezikri, m pa konn afè non. M tande yon pakèt yon ti rad, yon seri de ti radòtè k ap di moun pa site non moun. Lè Jan Batis t al preche, t al preche Ewòd, e nan figi l t al preche wi. Nou genlè pa konn Bib. Lè Jan Batis t al preche, nan figi Ewòd li t ale pou l te di Ewòd, wa Ewòd, wa a l t al di sa. Men nou menm nou pa menm yon choukèt lawouze. E nan figi Ewòd li t ale pou l te di, Wa Ewòd, ou pa gen dwa pran madanm frè w, sa pa ekri. E sa fè nou ta touye Jan Batis, nou ta retouye l ankò, nou tout di Jan Batis se mal mouri, l te foure bouch li nan zafè pou pa gade l. Bon, mwen m foure bouch mwen menm. Lè David peche, m respekte non pèsonaj la wi. Men m pran n kòm egzanp. Lè David peche Bondye voye Natan bò kote l. E pa t bò kot lòt moun li te voye l non. E nan figi David li te voye l wi. Al di David malpwòpte l fè a. E mesye si n ap, mesye n ap ensiste m, n ap ensite m pou m pale. M pral prepare pou nou, pou m montre w non moun ki site nan Bib la. Kote lè Akan te vòlò, tout Izrayèl te di, men Akan vòlò. E non l yo te site. Bann pa konn li. E m gon lis m ka ban nou. Epi m ap di nou yon bagay, Pastè Mathurin, m ap di sa la pou yo tande. Nan domèn predikasyon, nan domèn denigre moun, kwak mwen m pa denigre moun, m di laverite. M pa pale moun mal, men m di sa m wè, m di sa m tande. Men, menm gen lidè Marshall la ansanm ak madanm ni, lè yo sòti pòs Machan, yo sòti pòs Machan, yo tande m ap preche levanjil, yo vini, yo gade, yo pa t ko menm marye menm. Yo gade liy levanjil la, yo tande, e pòs Machan yo te ye. Sa m ap di a la, pastè pòs Machan, tande byen. Lè yo vin ap swiv levanjil la, swiv, swiv, yo di, bon, pastè, m santi la, nanm mwen ap pi byen, m ap plis an sekirite. Nanm moun nan pou li, li gen dwa mache la. Marshall deside mache depi nan Dèlma deja avèk sè Midjin. Gen lòt grenn ki vin ankò. Pastè Senfa e premye moun ki fè l, lè yo fè li, nou fè l. E si pastè Senfa ap tande m, li konnen l te di l. Li kanpe sou chè pòs machan. Li di, vye pastè Amel la, pastè Amel la, e ti tan l aprann pastè. Se ti tan l aprann pastè. Sa di ke tèlman m mal, tèlman m pa bon. Ti tan alepòk se kote yo jete bèt mouri, vye mò, vye zosman, endijan. Se la yo jete mwen. Se sa, kanpe sou chè pòs machan di sa de mwen. M pa vekse, m pa touye tèt mwen. Monchè, si se ti tan m t ale, m t al resisite moun, monchè, yo resisite, m resisite moun vre. Ann nou atann nou, sa n ap di w la, e bagay ka depi an 2000, nan 2000 konbyen wi? 2006, 2002 yo, depi nan zòn sa yo, y ap site non m. Nou pran non m, lè nou ap pran non m sou chè, sou radyo, nan emisyon, nou fè sa yo vle a non m. M pa dan anyen. Mwen m kou m vle site non m. Se yon batay li ye. Site non m, m ap site non w. Nou pa site non m, nou pa pran non m, nou fè sa yo vle avè l. Nou pran non mwen, nou fè sa vle mwen. M kou m manyen nou. E mwen, nou menm n ap pale de mwen nan manti, nan mansonj. Mwen, m pale de nou sa m wè, sa m viv ki verite. Donk, avèk Bib an men, mesye, legliz la pa ka nan tenèb. E jou m tande yon pastè pòte twòt, ou ta fè yon mouvman konsa, m gentan konnen w enskri nan sanpwèl. M pran kat ou, m ap flanke w deyò. M pa mete w deyò non, m ap flanke w deyò.